Komisè, ou pa nan ede pou enterè, enterè sa ki gen menm. Mèt kanpe la. Mèt kanpe la. Ann koupe la paske. Ann tou pale la, komisè. Ou te pale de gwo enterè ki gen dèyè sa k fèt la nan vil la. Donk, èske ou ka esplike nou kisa enterè a ye? CG. Ok. M salye nou tout ki la. Koulye a la, men ki kesyon ki pi enpòtan pou nou. Antre konnen kisa ki dèyè gwo enterè a avèk kantite, ki kalite moun ki evade, kòman yo fè evade, kisa ki ta plis enterese nou? Mwen kwè se kantite moun. Èske fason tout peyi a ap pale a ke prizon Pòdepè kraze, mwen kwè ke pou koulye a la, eskize m, se pa se pa korije m ap korije w, men m vle pale sa ki vrèman, m panse sa k ap enterese. Non, kesyon enterè. Komisè, komisè, nou kite ansanm avèk pòtpawòl lapolis la ki ta pale avè nou. Pòtpawòl lapolis la gentan di nou 8 moun ki evade epi 4 moun ki tonbe. Donk kounye a ou menm ou pale de gwo enterè ki genyen dèyè sa. Donk enterè ki kache dèyè l. Trè byen. Lè prizon, lè gen evade, lè gen nèg ki fè tantativ pou kraze prizon, se toujou enterè. Enterè pou kisa? Èske se enterè pou sove? E koulye a, si moun sa ap sove, kòman l fè sove? Avèk, èske te gen aranjman ki fèt? Se gen aranjman, avèk kiyès aranjman an fèt? Èske nou konprann? Ki kalite moun ki sove? Lè prizon kase, ki kalite moun ki ale? Se sa yo ou bezwen konnen. Mentnan, moun ki ale yo, èske se gwo enterè ki fè yo ale? Ki kalite moun ki ale? Kòman aranjman an fèt? Èske aranjman te fèt avèk kèk moun oswa pa t fèt avèk kèk moun? Èske se yon atak ame? Jodi a, m kwè jounalis yo enterese konnen, èske se atak ame ki te genyen? Non, se pa t atak ame ki te genyen. Byen, si se pa t atak ame ki te genyen, fòk nou al chèche koulye a la mobil, m pa ka di, alò m pa ta ka vrèman di evazyon paske mwen vle nou konprann tou. E pandan m ap di sa, yon gwo kout chapo tou pou lapolis. Paske, pandan tout peyi a ap di prizon Pòdepè kraze, se selil, se C2. Selil C2 a, se li menm ki genyen 12 polisye ladan l ki ale. E 12 polisye ladan l ale. 12 prizonye? 12 gwo bandi? 12 gwo bandi ale. Mentnan nan 12 gwo bandi ki ale a, mwen kwè ke genyen 4 nan yo ki tonbe. Gen 4 nan yo ki tonbe. Koulye a la, men sa ou bezwen konnen. Kòman prizon pa kraze, 12 moun fè ale? Kòman pòt la te fè louvri? Èske se nan baryè yo pase komisè? Wi, se nan baryè a yo pase. Mentnan komisè, pou ke ou di se 12 gwo bandi ki ale, donk 4 bwè dlo bouch yo, 8 ale. Padon? Pou ke ou di konsa se 12 gwo bandi ki ale, donk gen 4 ki tonbe, 8 ale. Mentnan, èske w an mezi pou ban nou non bandi sa yo? Ah wi, non, non 4 ki tonbe. Sa k tonbe, sa k ale, w ap ban nou non yo. Wi. Èske ou an mezi pou ban nou non yo? Wi, mwen an mezi pou m ban nou non yo, men èske se koulye a pou m ta ban nou non yo? Wi, koulye a, paske wi se bandi. Pou moun ki, gen moun ki kondane, ki ale. E moun sa yo n ap mande popilasyon an, depi nou wè yo sou katye lakay nou, enfòme lapolis. Gen yon sèten de Pierre Diosny, ki kondane pou 8 an. Pierre Diosny. Konbyen tan li gentan fè? Pierre Diosny. Misye te gen pou l te libere an 2027. Gen Alexène, gen Alexène Joseph. Alexène Joseph. Misye kondane a pèpetite. Alexène Joseph pa gen sinon? Alexène Joseph. Men mwen konnen, alyas Kabicha. Ok, dakò. Ok. Misye kondane a pèpetite. N ap mande popilasyon an, kouzen, kouzin, vwazen, vwazin, tout moun ki abite sou katye yo, depi w remake mesye sa nan zòn nan, enfòme lapolis. Genyen, jisteman, gason, ebyen, Biwendi. Gason Biwendi. Wè, gason Biwendi. Li pa gen sinon? Non, li pa konn sinon, m pa konn sinon pèsòn moun. Mwen menm se non yo, se non yo, e lapolis ban mwen. Donk, misye te nan enstriksyon, li menm li evade. Genyen Jean Patrick. Jean Patrick, yo te arete misye pou anlèvman, kidnaping. Misye nan lari a la. Dakò? Misye nan lari a la. Misye te kondane, misye te kondane pou a 12 an nan prizon. Misye nan lari a la. Donk depi nou remake yo. Jean Patrick. Yeah, Jean Patrick. Depi nou jwenn yo nan lari a la, fè lapolis konnen. Genyen Johnny Alexandre. Misye se moun li t ap tiye. Misye nan lari a li menm. Donk misye evade Johnny Alexandre. Wi, Johnny Alexandre. Gwo bandi. Gwo bandi. Bon, se moun k ap tiye moun. Gwo bandi. Egalman, Paul Jean Gary. Paul Jean Gary, yo te arete l, asosyasyon malfetè, vòl e anlèvman kont ranson. Donk, misye te la, li pa la ankò. Wi, kidnaping! Donk, misye te la, li pa la ankò. Genyen Nesly Alexis. Donk, misye te tiye moun. Donk, misye te la, li pa la ankò. Genyen Saint-Ilmé Jimmy. Donk, misye te nan kabinè denstriksyon. Donk, misye te la, li pa la ankò. Bon, mwen menm m ap di ke se malere pou yo menm ki desede. Men tou, m ap di tou, m ap di tou, m ap di tou, lè prizon kraze, lè prizon kraze, nèg ki rete anndan prizon ki pa soti a, se li ki rete vivan. On nèg va soti nan lari, zòlò l se Komisè!